Jackson panse enbesil m ye. Pa enbesil non, papa. Se pa se enbesil m ye. Oh, an palan di non, pa sa k ap fèt? Frè m, frè m, patnè m, zanmi m. Trankil. Sa k fèt, men? Sa k fèt, nou poze. Jodi a nou kwaze. Ah, nou kwaze. Sa fè lontan, papa. Nou bay twòp manti, men. Yo, sa k ap fèt, men? Trankil. Sa w gen tris konsa, men? Ah, monchè, m oblije tris paske ou konn pwoblèm mwen genyen? Sa k pase? Ou konn wè patnè w pa patnè m vre. Sa k genyen, men? Sa m ta fè w pa Ou fè m ènmi avèk tout zanmi m yo. Pandansetan, zanmi w yo toujou ret zanmi w yo. Sa k pase? Ou fè m pa majore kou. Ou fè m pa lòt patnè m. Mwen k fè w pa majore kou? Ou fè m ba w kou a, monchè. Tout zanmi w toujou rete zanmi w. Men mwen menm ou fè m ènmi ak tout patnè m. Sa vle di ou pa ka pase bò la kounye a la? Non, non. Ah, w ap griyen dan sou mwen kounye a, pa gen pwoblèm. Yo, fò w kite, men. Fò w kite, ou pou kite. Sa k ap fèt, men? Kite, nou poze, ou konnen nou trankil. Nou pa fè yon kou jodi a? Ah, non. Depi m kwaze avè w, se kou. Jwèt pou. Depi m kwaze avè w, se kou. Lakay la pa gen anyen, non. Sa k pase? Lakay la blanch. Sa gen, sa w pa gen la? Tout bagay nou fini nèt. Pa gen anyen pou manje. Sa pa gen manje? Pa gen anyen lakay, blanch. Manje, bwè. Blanch. Sa k pase la? Blanch. Ou tèlman fè kou, patnè. Yo. M gon patnè m ki gon boutik, wi, papa. E vre? E. Sa m ta fè? Ou al fè kou sou misye oubyen? Ah, te m di w m konnen ki ide w prale? Èske w ap peye egzakteman oubyen a ki ide w prale? M ap peye dans le futur. Dans le futur. Sa k pase? W ap rele misye oubyen? Ban m rele misye. Ah, m pa bezwen rele misye, monchè. Misye toujou la nan biznis lan. Non, se biznis la ka gen. Ann tcheke misye. Sa w panse? Misye toujou la, monchè. Men fò w planifye sa w pral achte kal. Diri, pwa, men, mayi, men. Ann ale. Ah, monchè, nou pa sou kou jodi a, non? Ann ale, papa.